Lè ou chanje, ou pa chanje pou moun, ou chanje pou ou menm menm, men lè w chanje pozitivman, sa fè plezi avèk pwòch ou. Ebyen, si w mete 7 abitid sa yo an aplikasyon pandan 21 jou, tout moun pral sezi pou nouvo chanjman sa a. Men se vre, paske abitid sa yo chanje lavi milyon de pèsòn nan mond lan. Men, poukisa se pa ou? Ou pral wè 7 abitid sa yo fasil a aplike pandan nan yon ti kras jou. Si mwen menm mwen fè l, gen lòt ki fè l, ou menm tou ou ka fè l. Ebyen, pou m kòmanse, m pral kòmanse site kèk abitid. Oke, pou m kòmanse, m pral eksplike w yon abitid e m ap tou di w poukisa ou dwe mete l an aplikasyon. Si m pa di w poukisa, sa p ap mache pou ou e nan fen an, m ap di w kòman pou w adapte avèk abitid sa yo, pou w ka vin yon meyè pou tèt ou e pou w ka chanje pozitivman. Poukisa m di w 21 jou? Se pou w ka adapte w avèk tout abitid sa yo, men ou menm, ou pral fè meyè de ou menm, ou ka adapte w nan mwens ke 21 jou. E ou pral wè kòman w pral grandi pozitivman nan lavi w. Enben oke, se pati. Ey! Fon ti kanpe la. Di m non ou abòne avèk chanèl la deja? Paske m panse se la videyo a kòmanse, fòk ou abòne avèk chanèl la pou lè nou poste yon lòt videyo ankò pou w ka premye moun ki jwenn videyo sa. Notifikasyon an k ap trè enteresan chak lè nou lage yon videyo pou YouTube voye notifikasyon ba ou. Ann ale, ann pati pou premye a. Premye abitid m pral pataje avèk nou, m konnen l difisil anpil, men w ap fè yon fason pou w adapte w avè l kanmenm. Lè ou fèk leve, pa touche telefòn ou. Mwen te fè yon pòs sou Instagram, mwen mande kèk moun, lè ou fèk leve nan kabann, kisa ou fè avan menm? Majorite moun te reponn se telefòn yo yo tcheke avan. Pou y al tcheke rezo sosyo yo, pa egzanp Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Si pa egzanp chak granm maten ou te leve ou te bay tèt ou yon abitid se fimen ou fimen, enben se tou nòmal lè w fèk leve nan granm maten se fimen w ap fimen. Se vre ke tout kote w pase yo di sigarèt fini avèk lavi moun, se de menm pou telefòn nan tou, li ka fini avèk lavi w paske lè w fèk leve, selil ki nan kò w, li vrèman pa adapte avèk aparèy elektwonik yo e sa fè mal o zye e sa p ap fè zye w byen. Ou imajine w fèk leve nan kabann ou pran telefòn ou kòmanse jounen w konsa. E sa vle di ou gentan mal kòmanse jounen w. Di m non, kòman w ta pral vle pou jounen w ta byen fini? Li fasil pou l mal fini tou. Paske w ap gade lavi lòt moun sou sa w al gade yo swa sou YouTube oubyen sou Facebook, sou Instagram. Ou pral gade lavi lòt moun ki an vakans, k ap byen pase, k ap boule ti kòb li. Ou menm kote w kouche sou kabann nan, se franchman, premye panse w ap fè, w ap di a, e ou raz, ou pa an vakans oubyen tou, ou pa gen lajan, kòmsi sa pral vin on menas pou vi w. Sa vle di, gen kèk bagay w ap rive pa fè paske ou gentan domine pa moun sa yo. E fò fè trè atansyon avèk sa, pa kòmanse jounen nou avèk telefòn. Fòk nou fè trè atansyon avèk sa. Yo toujou di rezo sosyo se yon dwòg. Premyeman, pa bliye, li fè w pèdi san, li atake sante w, epi pa bliye lè w ap gade lavi lòt moun, sa ka rann ou fè depresyon. Fòk nou fè trè atansyon avèk sa. Lè ou leve, olye ou pran telefòn ou, kòmanse priye oubyen tou fè ti medite sou kèk bagay ou te genyen, kèk pwojè, e mande Bondye sa w ta vle nan lavi. M panse la a, ou byen kòmanse jounen w e m panse tou, l ap fasil tou pou jounen an byen fini pou ou. Sa vle di lè w kòmanse yon jounen avèk yon telefòn, sonje chak bagay lè l ap fèk fèt, li mal fèt, se si ke l ap fini mal. Premye poto ki plante nan kay la, depi l plante kwochi, li fasil pou kay la kwochi. Fòk nou fè trè atansyon avèk sa. Kòmanse jounen nou byen apati de ojodi. Mwen menm, m p ap ba w manti, lè m fèk leve, m pran ti liv mwen, mwen li, mwen medite, epi mwen pase sou kèk pwojè m te gen pou m te fè. Apre sa, mwen ka pran telefòn men, m pa janm kòmanse jounen m avèk telefòn. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa paske se trè movèz, trè movèz, trè movèz. M panse abitid sa pou ou menm tou, se si ke si w fè l pandan 21 jou, se si ke w ap fini pa adapte avè l. Lè w fèk leve lematen, w ap medite, w ap repase pwojè w te genyen. E se konsa, m panse ofiramezi, lè w fin abitye, se si ke lè w fèk leve, ou pa pral nan telefòn ankò. Lè sa w ap pase pran liv ou, e ou fin priye, mande Bondye sa k posib pou rèv ou reyalize, se si ke w p ap fè sa ankò. Fè sa pandan 21 jou, se si ke sa ap chanje pou ou. Paske si l chanje pou mwen, li chanje pou anpil lòt moun, m panse l ka chanje pou ou tou. Fè sa. Mwen konnen l ap difisil, men li posib. Si anpil moun fè l, ou ka fè l tou. Bay tèt ou yon defi depi jodi an la. Di lè m leve granm maten, premye bagay m ap pran se liv, medite, pwojè m te genyen, lòt bagay, sa m te pale depi avan k poko reyalize. M ap fè yon ti revise sou yo, jis pou m konnen kisa m ap fè nan jou yo. Depi w bay tèt ou defi sa, se pa enposib, ou ka fè l. Ann pase pou dezyèm etap. Dezyèm abitid sa pwal fè anpil moun sezi paske yo pral sezi wè chanjman sa nan ou. Se spò. Fè 30 minit spò pa jou. Sa se trè enpòtan. Paske spò jwe yon gwo wòl enpòtan nan vi w. Ou wè si w pa t gen konfyans nan tèt ou, lè w kòmanse fè spò, ou pral tèlman gen yon konfyans nan tèt ou. Ou pral santi w se pi bo gason ki te egziste nan mond lan. Ou pral santi w se pi bèl tifi ki te egziste. Ou vin gen yon konfyans, ou vin santi w alèz. Ou wè spò, se trè enpòtan. Mete sa an aplikasyon. Menm si w pa ka fè l anpil, men fè l 30 minit pa jou. Li ede w chache strès. E anplis, si w te fatige, li ede w jete fatig lan. Epi ankò, li ede w viv moman an. Ou santi w nan mond lan, ou santi w alèz. Sa vle di spò trè enpòtan. Mwen gen yon pakèt zanmi m, m konn mande mesye, èske nou konn fè spò? Nèg yo konn di, a, m pa gen tan pou sa. Hum! Ou pa gen tan pou spò, frè. Poukisa w gen tan la menm? Paske spò se yon bagay ki trè enpòtan. Fòk moun yo mete an aplikasyon spò se youn nan bagay ki pèmèt anpil moun gen konfyans nan tèt yo. Anpil moun pa pè moun pou pale spò. Anpil moun ka pa konprann nan ki nivo spò ede moun, men m espere lè yo kòmanse, y ap wè gen anpil chanjman ki fèt nan yo. Spò se youn nan bagay tou ki fè w pa strese. Li fè w kòmsi ou alèz, li fè w santi w nan mond lan. Mesye, medam, silvouplè, mari, madanm, nèg k ap ret lakay tout jounen yo, oubyen tou ki pa gen aktivite lòt bagay pou fè, strès ap touye yo. Mesye, nenpòt jan l ye, menm si w pa yon gwo atlèt, men make sure ou fè ti spò w san rete, paske sa trè enpòtan. Twazyèm abitid pou anpil moun mete an aplikasyon, se li menm si 30 minit pa jou. Menm si w pa renmen li, men fè sa, fè 30 minit pa jou, e fè ti lekti, medite, fè lòt bagay k ap trè enpòtan nan lavi w. Gen yon seri de nèg m konn di, mesye nou genlè pa janm li. Nèg yo di, a, m jèn, m gen aktivite m ap regle, sesi sela bagay. Men mesye, yon lè n gen pou wè sa. Paske ou wè lè w fè sa, paske ou pa janm konn lavi. E yon bon lè yo ka rele w yon bagay ki òganize epi w sezi wè se ou menm yo chwazi ki pou al fè lekti. Wè la a, m p ap ba w manti, kòm ou te deja gen abitid lan lakay ou, se si ke lè w rive sou chè sa a, tout moun pral di, Waw! Ala dam byen li papa! Ala mesye byen li papa! Lè sa a, fyète a se pou ou l ap ye. Konn li, genyen konn li, e m panse tou, Gen bèkèkè, gen moun kòmsi ki just konn mo a, depi l wè mo a devan je l, li gentan wè ki mo ki ekri. Men gen konn li. Paske yo, lè w konn li, se yon lòt bagay. Ou respekte vigil yo, ou respekte tout bagay nèt kòmsi nan sa w ap li a. Imedyatman w ap li, e gen moun ki konn li konprann ou ap di, yo, e moun sa a, li just konn li. Lè l ap li, li gen yon sonorite ki anraje epi l respekte règ yo. Tankou w li, se kòmsi ou mete moun nan nan anbyans sa l ap tande a. Sa a se trè enpòtan mesye. Fòk nou li. Medam yo tou, e pa sèlman mesye yo. Fòk nou fè lekti lakay nou. Lekti a trè enpòtan. Fòk nou mete sa an aplikasyon. Sa se yon abitid pou nou mete an aplikasyon pandan 21 jou pou l rete skane nan memwa nou. E si nou ta fè yon jou nou pa li pou n santi nou mal, fè sa pandan 21 jou epi l ap vin kòm yon abitid epi m panse tout rès jou yo w ap fè l. Mete sa an aplikasyon mesye. Ann pase pou katriyèm etap. E mesye ki aletranje yo, medam ki aletranje yo, fè yon fason pou nou dòmi 8 èdtan pa jou. Paske m konnen nou pa gen dòmi, lè nou sot travay, nou tèlman gen yon abitid avèk telefòn, nou fè prèske tout sware a nan telefòn. Epi apre sa, sa w tande a la, depi l 6 è, nenpòt jan l ye, fò nou reveye. Lè konsa, ou ka vin gen yon 2 zèdtan oubyen yon 3 zèdtan dòmi ki pa bon pou kò a ditou. Mezanmi, m ta renmen konnen èske se tèt nou nou rayi? Èske se tèt nou nou rayi, nou pa renmen tèt nou? E fè trè atansyon a sa. Sitou ti mesye Etazini yo, e Sendomeng, lòt nèg Lafrans, mesye fè atansyon avèk sa paske se trè enpòtan. Dòmi 8 èdtan pa jou. Lè w fin sot travay ou gen yon ti tan, just itilize tan sa pou dòmi, pou rekipere fòs ou sot pèdi yo, pou rekipere kalori ou sot pèdi yo. Sa trè enpòtan mesye. Paske sa pral fè efè sou sante mantal ou. Ou ka mete yon bagay la ou bliye ki kote ou te mete l. Sa a se trè enpòtan fòk nou mete atansyon pou sa. Paske ou imajine ou se ti jèn ou a flè daj epi mete bagay la la kounya la kounya la m bliye l tou. Dòmi ka fè sa mesye. Fòk nou dòmi. Medam yo tou, e lè nou sot travay, eseye elwanye nou de abitid telefòn nan. Mete l de kote epi pran dòmi an pito paske l ap trè enpòtan pou nou. Lè sa n ap gen tout enèji nou e m panse l ap trè enpòtan pou nou mete sa an aplikasyon. Dòmi 8 èdtan pa jou. Evite alkòl la paske se pa bon pou kò a. Nan plas alkòl la, m panse si nou bwè dlo pito se ap pi bon. Lè w leve le maten ou bwè 2 vè dlo nan plas alkòl la, yow, m panse kò w ap tèlman founi, w ap tèlman nòmal, w ap vin pli jèn. Toutotan ou bwè plis dlo, ou vin parèt pi jèn. Mesye, evite alkòl la, paske se pa bon pou sante nou. Lè alkòl la fin gen abitid la nan nou, se kwè m si w vle mesye. Nou ka rive yon kote la yo lonje de bagay ba nou, genyen yonn ki enpòtan anpil nan yo, epi avèk alkòl la kwè m si w vle se alkòl la nou pral pran paske gen yon abitid ki gentan tèlman fò nan nou pou alkòl, se si ke nou pap gen kouraj pou n ta pran lòt sa k pi bon an pou n kite alkòl la. Abitid sa mesye, chanje l. Chanje abitid sa. E mwen nou menm m tap chanje abitid lan e antre dlo, m tap prefere dlo, mwen siprime alkòl. Sa a se tap trè enpòtan mesye. Siprime alkòl nan vi nou. M pa di li pa bon. Se yon pwodui e m panse chak semèn oubyen chak mwa ou ta dwe goute l pou tiye kèk ti bagay ki nan kò w, lòt bagay ki pa bon pou kò a. Men pa pran l kòm pratik tankou w ap bwè l chak jou tankou se yon dlo w ap bwè. Lè sa a mesye lè l fin genyen kò w nèt se si ke ou p ap janm ka jwenn enèji sa ankò. Fè atansyon avèk sa.